Bonjou, bonswa. Sa depan lè ou pral tande ti video sa, ou pral gade l. Ok, mwen salye nou tout nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E konsèy ke m pral pote pou nou avèk video sa ke m fè a. Kòman lè ou fè video a, lè KineMaster a parèt nan video a ansanm avèk Power Editor a. Ki kòman ke ou ka retire l, ok? Lè l parèt nan video a, ok? An premye pozisyon, si ke ou pa gen pwogramasyon sa ki di Video Maker. Ok, si ou pa gen, w ap rantre sou Play Store, ok? Pandan ke w antre sou Play Store, epi ou ekri video sa ki di Video Maker. Ok, lè ou fin rantre sou li, ou fin telechaje l, ok? Ou fin telechaje l, epi ou peze l. Kote ou vin peze l, talè, l ap moute. Ok, men ni, tankou, pandan ke ou fin telechaje l, li moute. Konsi, li moute video ba w kou sa. Ok, nan video ke ou fè, video ke ou fè yo, epi l moute la. Tankou si w te fè l sou Power Editor, epi ou peze video an. Ba w. Ok, pandan ke ou peze l, men ni, tankou pa egzanp, video a, sa se video a, ok. Men Power Editor a parèt nan video a, ok. E w ap mache l, w ap fè ti bagay yo ale a goch. Ok, lè w rive sou ti pwen sa, ki pwen entèwogasyon sa, e ti kwa sa yo k devan n nan, ok, e de ti kwa sa yo ki bare l la, epi ou peze l. Pandan w peze l, epi li moute paj la ba ou. Kounye a, kote l vin moute l ba ou, ou pase men ou moute kou sa. Ok, l wè l? Ou wè l, ou pase men ou moute kou sa. Men ni, kounye a, tankou ou retire KineMaster a la. E pa vre? Ok, kounye a pandan w fin retire l, me ti flèch sa, an pou peze ti flèch la. Ok, ou peze sa k anlè a. An pou peze sa mitan. Ok, bouton wouj la. Ok, kounye a la, l ap download li. Ok, ou wè l ap chaje l, l ap ranje video a ba ou. Ok, tankou, yon moun ki dakò ansanm avèk ti video sa, bay yon like epi pataje video a, fè kòmantè anba video a. M pral vin avèk yon lòt video pou ou. Lè ke w ap, lè w fè rechanj abòne, tankou lè ou genyen, lè moun nan ba w spam nan video, nan anba video yo. Ok, kòman ke ou pral genyen YouTube Studio. Nan YouTube Studio sa ke ou pral genyen an, mwen pral vin avèk yon lòt ti video pou ou pou m montre ou kòman ou ka retire l spam yo ladan l, ok. Pandan ke ou retire spam yo ladan l, m pral montre w tou nan menm video sa ki kòman ou ka pote YouTube plent moun sa k ap plede ba w spam nan. Kounye a, lè w fin pote plent ba moun sa k ap plede ba w spam nan, epi YouTube wè l, ok. Pandan ke YouTube fin wè l, epi si l fè sa anba yon lòt video yon lòt moun ankò, li fè sa anba yon lòt video yon moun ankò, sou twazyèm fwa, epi YouTube ap bloke moun sa, ok. Kounye a, video a fini, dakò? Video a fini, epi m pral pase video a pou wè kòman KineMaster a pa parèt ladan l nan. Ok, me video anlè a. Ok, ou wè kòman l parèt? Ok, si m pa t retire l, KineMaster a ta pral parèt ladan l. Ok, paske m retire l e Power Editor a pa parèt ladan l. Ok, se la m kite nou. Pataje ti video a, bay yon like, epi fè kòmantè anba video a. Ret tann mwen pou yon lòt video ankò. Ay!